Hello guys, kòman nou ye? Se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la. Si ou menm se premye fwa w ap gade videyo nou, mèsi a chak grenn moun pou sipò nou ki toujou like, kòmante, abone e ki toujou avèk nou, ok? Donk jodi an mwen vrèman eksite pou m kapab pataje avèk nou ti videyo sa, se yon kolaborasyon avèk Dosye, ok? Ki pwononse, mwen kwè yo pwononse l Dossier, ki se yon konpayi parfum. Yo genyen bouji tou, men yo plis konsantre sou parfum, ok? Kisa ki Dossier? Se yon konpayi parfum kote ke yo imite parfum de luxe yo, pou yo kapab ofri ou menm yon parfum ki idantik menm jan, men avèk yon pri ki vrèman abòdab, ok? Tankou yo imite gwo konpayi sa yo, tankou Dior, YSL, Gucci, epi yo ba ou yon parfum ki idantik, epi jan m di w lan, pri an li minim, ok? Yo te kolabore avèk mwen, kote ke yo te voye 2 parfum ban mwen, mwen pral pale de yo, ok? Donk, premye parfum an, ou kapab wè li la, li rele se Floral Honeysuckle, ok? Floral Honeysuckle, pou m di nou, mwen itilize tout deja. Se pou nou m mete yo nan bwat la la, ok? M tèlman renmen parfum yo, cheri m yo. Premye a, li rele Floral Honeysuckle. Li vrèman, vrèman santi bon. Vrèman, vrèman, vrèman santi bon, jan m di nou an. E parfum yo imite pou yo kapab ba ou Floral Honeysuckle, se parfum ki rele Bloom Eau de Parfum by Gucci, ok? Parfum sa li rele Bloom by Gucci. Donk se parfum sa yo imite pou yo kapab ba ou Floral Honeysuckle. It smells so, so, so good. I love it. Ok? E dezyèm parfum ke yo te voye pou mwen ki se Ambery Vanilla. Ambery Vanilla li menm, m pral montre nou, se konsa tou li prezante, li vrèman, vrèman ankò santi bon. Depi yon bagay gen vanilla, donk m renmen l. Li pa ka pa bon, ok? Parfum ke vanilla li menm li imite pou yo te kapab ba ou l, se yon parfum de YSL ki rele Black Opium Eau de Parfum, ok? Donk parfum sa li vrèman, vrèman, vrèman santi bon, ok? Bòn nouvèl tou ki genyen, Dossier, yo gen yon sale kounye a la pou Black Friday la ki plis ke 55% off. Sa vle di pri yo, non sèlman pri yo deja vrèman abòdab, epi yo gen pou Black Friday sale yo ankò ki kòmanse depi kounye a, kote ou menm w ap jwenn plis ke 55% off. Donk, ale, ale kouri, nou p ap regrèt. Ok, m ap mete link pou nou nan bwat de deskripsyon an. Epi ya, si ou menm tou ou itilize parfum Dossier yo deja, fè m konnen nan kòmantè. Epi, paske mwen menm mwen vle itilize plis tou, paske m vrèman, vrèman renmen yo. Apa de 2 sa yo yo voye pou mwen, mwen vle eksperimante plis toujou, ok? Donk, si ou menm ou itilize parfum Dossier yo deja, fè m konnen nan kòmantè kiyès ou te itilize e si ou renmen li. E ya, epi 2 sa yo tou m itilize yo, m vrèman, vrèman renmen yo, m ap mete yo tou pou nou nan bwat de deskripsyon an, si ou menm ou ta renmen achte. Ok, donk fè m konnen tou si ou pral achte, w ap eseye parfum Dossier yo. Donk m te kontan pataje avèk nou, pa bliye like, kòmante, jan m di nou an, m ap tann ti kòmantè yo, epi abone si ou menm ou poko fè sa, n ap jwenn nou pwochèn fwa nan yon lòt bèl ti videyo. Mèsi, bye bye.